konn vi m, relasyon m nan radyo. Gen kèlke entèvyou ke m swiv Shabba an, donk se yon sijè ki rete trè sansib, ou pa vle abòde li, men se nòmal. Pa janm opine sou li non. Se nòmal. Men kòmsi tèlman gen moun ki just ap pale, yo pa konn anyen, y ap pale, y ap pale. Yo, nenpòt bagay, yo pa konnen, nenpòt bagay, yo jwenn yon news yo pa konnen epi yo just site non w ladan l. Non. So, fòk nou kite bagay sa. Ou wè sa m ap di w lan? So, mwen menm m ka di w, yon moun kòmsi, gen anpil moun kòmsi ki gen timoun, ki renmen pitit yo, epi fi an gen dwa ba w child support. Li ba w child support lan, li pa ba w l pou anyen. Se pa kòmsi w pa vle okipe pitit ou non. Li wè l pè di w li pa ka genyen w ankò, li ba w yon child support. Trè byen. Li just ba w child support lan paske l pa ka genyen w ankò, li fè l pa mechanste pou l ka mete yon vye rekòd sou non w. E sa fèt patou, an. Li fèt an Ayiti, li fèt Ozetazini, li fèt an Ewòp, li fèt anpil kote. Anpil moun, anpil moun viktim de bagay sa. Paske, padon, fi an li menm pafwa li just aji avèk emosyon. Li aji a emosyon, pandan l ap aji a emosyon, li pa konn konsekans sa l fè a demen. Lè l wè bagay yo pa bon pou li, li vle tounen, kounye a w di w p ap tounen, epi li fè mechanste avè w. Se vre. Anpil moun M apwouve sa w di a 100 pou 100, san rezèv. Di non, ann met sa de kote frero. Donk, e pa sèl ou, gen anpil moun konnen ki nan sitiyasyon sa yo. Men ou konnen avèk nou pa gen de sijè tabou, gen de bagay nou oblije pale l. Se de sijè, se de bagay ki fè aktyalite, tout moun konnen l, nou pa bezwen pè pale l. Di non, aswè a, La Palace, kisa w rezève pou fanatik yo? Moun yo ka wè kòmsi lè y ap tande live ekip yo, yo wè ki anbyans ki gen ladan l. E sa n ap tande yo, e sa n ap gade yo, se sa l ye. Ekip se yon djaz kòmsi ki gen anpil vibe sou stage, anpil anbyans. E anpil moun ki renmen albòm nan, e m pa kwè kòmsi, pa bliye se pa yon, isit pa USA. USA nou jwe chak mwa. Ou ka pa jwenn ekip New York, w ap jwenn li Miami, men ou ka achte yon tikè pou desann Miami pou al danse ekip. Men bò isit lan, ou ka jwenn ekip chak mwa. Chak 1 an. Chak 1 an. Chak 1 an, sorry. Chak 1 an, oubyen chak 1 an edmi, ou jwenn ekip. Men lè w jwenn kòmsi yon djaz chak 1 an, chak 1 an edmi, kòmsi ki sòti yon albòm, albòm nan kòmsi se yon albòm ki de bòn kalite, ou pa ka di ou p ap vin sipòte. Paske pwomotè ki envesti kòb li an, li kòmsi li se yon moun kòmsi ki la pou kominote an. Se pa tout moun k ap pran risk, kòmsi ki pou pran, ki pran kòb yo pou envesti kapital yo. Se trè byen. So lè pwomotè a kòmsi Aris Prod pran kòb li, li envesti. Paske pou ekip vin la, ekip pa jwe, ekip pa jwe 10 000 dola. Non, se serye. Se pa 10 000 dola ekip jwe. Lè yon pwomotè pran ekip vin la, li kòmsi li koute. Se sa. Sa vle di pwomotè a mete kòb deyò. Biyè davyon, otèl, transpò, e ples. Sa vle di, pwomotè a depanse anpil kòb. Nou menm ki nan kominote an, kòmsi nou menm fòk nou sipòte. E pa ayisyen sèlman, ke l te antiyè, paske antiyè yo renmen konpa. Antiyè yo renmen konpa, so yo renmen djaz konpa yo, se sipòte pwomotè yo. Paske pou pwomotè a kòmsi gen, e kòmsi pou mete, se nou menm ki pou mete motivasyon kay pwomotè an, pou l di ok, m fin fè ekip, ebyen lòt semèn, e Kenny Haiti sòti yon albòm, nou renmen Kenny, m ap pot Kenny ba nou. Bedjine Kadilak pral sòti albòm, e tèl mwa, m ap pote Bedjine Kadilak ba nou. Men si kòmsi lè nou gen bèl albòm sa yo ki sòti, epi nou pa motive, e pou n sòti, pou pwomotè a tire kòb li an, li envesti an, nou p ap jwenn bèl bal. Nou pral vin tankou, nou pral vin gon yon zòn kòmsi ki pral danse bagay DJ sèlman. Nou p ap janm jwenn kòmsi kanpe, vin kanpe pou n ap gad Shabba fizik, pou n ap gad Ti Joe Zeni fizik, pou n ap gad Arly Larivière fizik k ap jwe devan nou. Ou pale pou 50 an la. Yeah. Paske sa vle di ke pwomotè a, fòk piblik la, fòk nou ankouraje l. Sa l ap fè la a, li pa fè l pou li menm pèsonèl. Li fè l pou nou. Pou nou. E si nou menm tou, pou kenbe zòn nan, pou kenbe vil lan, peyi an an vi. Sa vle di, fòk nou deplase. M swete tout moun, tout Ayisyen, al achte tikè nou. Kote m ap pale la, monte sou Bizouk, al pran tikè nou. Si w pa ka monte sou Bizouk, kòmsi ou pa manye rezo sosyo byen, ou ka al nan yon store fizik, paske yo bay tout non store yo kote y ap vann tikè yo. Se sa. Al nan yon store fizik, al pran tikè yo. E Antiyè yo k ap tande nou la, m konnen nou renmen konpa nou anpil. Deplase al achte tikè nou. Al achte tikè nou, paske tout tan nou achte tikè nou alavans, li pi bon. Si bal la te 30 dola ou 30 ewo, lè w vin nan pòt lan, gon 10 dola anplis w ap peye kanmenm. E 10 dola sa t ap jwenn li pou bon gwòg. Pou bon gwòg. Olye w al peye 10 dola sa nan pòt lan, pa bay pwomotè a piyay sa, pa bay djaz la piyay sa. Al pran tikè w alavans. Gade non, Shabba, menm be, m ap gade ke gen yon anivèsè djaz la t ap jwe a, te gen Melly Singh ki te la, ki te nan bal sa a. M pa di w gen anpil kritik non, men m ta renmen pran yon ti mizik, yon ti bagay tou piti, pou di m kisa w panse de madanm sa a, piske anpil moun ap pale de li. Men se avèk Police, hein, Shabba. Police, m t ap jwe epi m te rele l vin fè yon jam avè m. Ayayay. Fanatik konpa dirèk yo. M al pran plezi n nan, medam mesye, m toujou di si yon nèg nan lavi w ap viv, w ap travay, ou pa gen yon tan pou pran yon ti plezi ou pa t bezwen viv. Anpil nèg konsidere Shabba kòm yon gwo konseye, a chak fwa ke l ap jwe, li toujou gen yon mesaj pou l pote pou peyi a. Men anpil nèg ki di tou, mizik sa n ap tande a Police de Shabba, yon mizik ki remanye, men yo plis kwè gen yon ti touch ki fèt, non sèlman pa rapò a Police Shabba, men pa rapò osi avèk separasyon de Dany a mizik sa Shabba. Èske se vre sa? Li pa gen rapò non. Paske Police se yon mizik pou premye albòm solo m. Wi. E pa bliye premye albòm solo m lan m te gen tout sipèsta ayisyen yo ki te chante sou li. So m te fè mizik sa, lè m rele Arly, Arly se mizik sa l te chwazi pou l chante sou li. M te gen Niya sou li tou, Niya Zen. Zen, wi. So, e m panse Arly te fè yon good job. E, men li pa fasil pou m jwenn Arly. So, met granmoun sou mwen, m chante mizik mwen lè m ap jwe live. Se nòmal. Ok, so, met granmoun sou mwen, m chante tout mizik mwen. Ou konprann? Live, e m konnen bò isit lan. E m ap salye tout moun ki sou Instagram nan. E fanatik mwen yo ki sou Instagram nan, paske m live. E fò m di w, e mizik sa se yon mizik ki te kòmsi, ki te kraze Ozantiy. Kraze nèt. Menm la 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 kraze. Wè, Giyàn, Matinik, Lagwadloup, mizik sa, epi an Ewop tou, an Afrik, mizik sa kraze. So se sa k fè, menm ekip, depi m vin jwe isit, m pa ka pa jwe Police. Tankou demen swa, Oblije. Demen swa m ap jwe Matinik, m pa ka pa jwe mizik sa. Lòt wikenn m ap jwe Pari, m ap jwe Toulouse, m ap jwe Pari, mizik sa pa ka pa monte. Paske yo renmen mizik sa anpil, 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 anpil. So, m panse Police, nenpòt kote, te mèt se akapela, mwen di, Shabba o lagè lan, Shabba o lagè lan, Ti Lalin. Kès ki Ti Lalin? Shabba o lagè lan, Shabba o, Ti Lalin. M ap rele kòmandan. Depi m lage sa, tout moun nèt ap reponn, tout moun ap chante. So, m panse, m pa regrèt m te fè mizik sa. E se yon mizik kòmsi ki pote anpil vibe nan bal, menm lè yo kòmsi anpil, anpil vibe. Yeah, menm lè yon DJ ap jwe l e nan klèb, toujou pase byen. E se yon mizik ki gen dèzane, m ka di yon mizik kòmsi m sonje premye albòm solo m, se bagay ki sòti 2007, 2008. Se sa. Yeah. Men jiska prezan, m kapab di w se yon mizik ki rete a tout frechè l. Li rete ak tout fòs li. Donk sa vle di ke jodi a, lè n ap gade mizik sa, donk Amazura, se a New York, hein? Wi, se te anivèsè Ekip. Men Melly Singh se moun pa m, li te anndan, li pa t menm vle vin chante, m di non, fò w monte vin chante bagay sa yo. Ou konnen yo kondane w, yo te pale w mal anpil nan mizik sa. Poukisa w pale m mal la? Paske konn fanm nan gon bèl dach. Yo konn souvan. Bon, m ka parèt piti devan dach la, men pa tout bagay son lè n sou kabann. Bagay serye sa? Nenpòt longè fanm nan ye, nenpòt gwosè li ye, depi n sou kabann nou menm gwosè, menm longè. Oh! Donk fanatik yo renmen sa wi. Si w son nèg ki se one minute man, ok. Men depi ou pa one minute man, nenpòt fanm li a, nenpòt wotè li a, nenpòt gwosè li a, depi n sou kabann e menm gwosè. Ou bay plis ke sa, ou plis ke sa, Shabba? Non, pa gen bagay konsa. M pa nan one minute man nan monchè. One minute man nan pa zòd pa m. Wi, epi mwen, avèk anpil, anpil, Shabba, ou konn sa m ap fè la a? M p ap menm gade idantifye kiyès pa kiyès, n ap pran oditè paske lè w a di gen yon bagay l anvi di w. Pa gen pwoblèm. PNH, PNH cheri anpil love. Polis nasyonal. Mozaik FM, bonswa. Alo, alo? Alo? Desann volim reseptè w lan. Egzat. Se Shabba k la. Si w vle pale avè m, desann volim reseptè an. Ok. Bese l epi tande tèt ou nan telefòn nan. Bese l nèt. Ah, se animatè a k ap pale la. Ale. Shabba. Yeah. Sa to fè? Nou poze, nou poze. Monchè, ou son boug ki gen gwo talan lè w ap chante, hein. Mèsi. Oswè a la m ap tann ou wi. Bon, se pa fasil. M pa bezwen di w m ap vini, se pa fasil. Ou konprann? Ah, la w ap ban m foulay monchè. Ou pa ka pa vin nan bal la monchè. Bon, m vin jwe pou ou. Lè w ap chante avèk Anie Alerte, gade, lè m di w sa, gon chante ou konn chante avè l la, m kontan sa bokou, hein. Ki mizik? Bon, misye konèt li, lè Anie Alerte ap desann kò l, l ap rale misye vin anlè l, m kontan. M p ap di manti non, paske gon mizik m te chante avèk Anie. M te chante avèk Anie Okap. Mizik, wi, Okap, wi. Men ou pa fè gran bagay Okap osi. Wi, bon, misye renmen sa, ti sa l te wè a, l dakò avè l. Gade, manmzèl, gade, chantè m ap di w la, manmzèl di, Shabba vini, Shabba, Shabba vini. Li ka rale w anlè l, m kontan lè manmzèl ap chante. Manmzèl gen talan osi, hein. Ki kote w koute radyo a la, frè m? Monchè, m ap koute radyo a Toubiran. Toubiran. Poukisa w pa vin nan bal la aswè a? Se pa fasil, se pa fasil, m ap vini. Men m kontan Shabba lè misye ap chante avèk Anie Alerte. Enben, pa gen pwoblèm, frè m. Pa gen pwoblèm, zanmi. Mèsi bokou. Monchè, w se yon boug ki gen bèl talan, tchenbe rèd, pa moli, hein. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Bye bye, mèsi. Wi, Shabba, nou t ap di ke se youn nan, m pa konn kòman misye al twouve w Okap-Ayisyen, paske avèk Anie Alerte, se vrè ke m wè pa t gen gran choz ki te fèt. Wi, se yon ti rilaks li te ye. M te nan gwòg lan, m te lakay mwen, m al rilaks, epi pandan m nan gwòg lan, se te fèt, fête de la musique. Epi Anie Alerte t ap jwe, epi l di frè l la, Shabba, fò m monte stage lan. Bon, lè yon atis rele w, epi Anie se kòmsi se te tankou ti sè m. Konprann? So, li pa ka rele m sou stage. Fò al ba l fòs sa, fò al ba li l. Menm lè m pa t vle monte stage lan, m pa ka fè l wont. Konprann? So, m te monte, e m te trè renmen akèy lan, but m te lakay mwen tou. So, mwen menm avèk Anie, nou te lakay nou. Nou fè l. Dakò. Di non, gade m vle mande w, aswè a konbyen mizik w ap jwe nan bal la? Oh. De mizik? 3 mizik? Non, 25 mizik, wi. Gen anpil mizik pou n jwe aswè a, wi. Paske pa bliye n ap jwe albòm nan. W ap jwe tout mizik la, petèt? Nou pa di tout, men gen anpil mizik k ap monte sou albòm nan. E pa bliye nou gen mizik tankou Polis pa ka pa jwe. Oblije. Abitid pa ka pa jwe. Oblije. Libre Deme pa ka pa jwe. E Sa n poko wè ankò pa ka pa jwe? Sa n poko wè ankò. Non, m pa menm. Separasyon. M pa sou albòm, m pa sou albòm sa. M ap pale w kòmsi mizik. M ap pale w mizik ki te la avan yo. Wè. E Zefele. Mozaik FM, bonsoir. Allô, bonsoir. Bonsoir. Wi, depi Saint-Laurent. Depi Saint-Laurent. Oh! Wi, se pou Shabba sa. Bon, la, konnen yon pakèt moun ki p ap vin nan bal la k ap rele la. Saint-Laurent, 3 zèdtan, wi. Bon, kanmenm, m ap tande w, m ap tande w, bèl madam. Mwen aple jis pou m di bon, Shabba, bonswa. M salye w tou, bèl madam, kijan w ye, anfòm? M anfòm, e ou? Bon, ou di m ou Senloran, sa vle di si w Senloran la, ou p ap vin nan bal la non. Senloran e 3 zèdtan avèk Kayèn. Sa vle di fò w kondwi 3 zèdtan pou w vin nan bal la. Sa vle di ou pral kouche sou do pou w gad bal la live? Non, m p ap vini, m jis aple pou m salye w. Bon, se bon kanmenm. E m apresye sa. Dakò. Paske m kontan tande mizik ou yo. Thank you. Ki mizik ou renmen sou lè Shabba? E kout tafya se dlo. Tout tafya se dlo. Epi Bedjine. Bedjine, separasyon. Ou genlè bwè kleren rèd wi. Separasyon. Sanble w bwè kleren rèd. Gon jan yo rele moun ki bwè kleren yo lakay nou. Genlè se yon kaka kleren w ye. Oh. Non, m pa konn bwè kleren. Ah, ok. Bon, epi w renmen tout tafya se dlo. Wi, m kontan. Ok. Ou renmen mizik lan, men w pa nan tafya. Non, m renmen mizik lan, men m pa nan tafya. Ah, men bon bagay, one love. Merci beaucoup. À tout à l'heure. M salye tout moun Sen Loran yo k ap tande nou, paske li difisil pou n vin jwe Giyàn pou n pa ta jwe Sen Loran. E daprè sa yo di m, daprè sa yo di m, anpil moun Sen Loran jete kò yo nan Biden. Anpil, anpil. Ah, wè m p ap bay manti. M panse se sa k fè nou pa vin Sen Loran, paske dènyèman m jwe Sen Loran, nou te fè yon 6, 700 moun. Se pou m pa gen tout, pa konn fè tout moun sa yo Sen Loran. Djaz pa fè tout. Djaz ki gen non, ki gen nanm pa fè tout moun sa yo Sen Loran. Yeah, moun yo genlè al nan Biden. Moun yo al nan Biden. Yeah. Ok. Merci beaucoup. Et puis, à tout à l'heure. Merci, au revoir. Au revoir. E m panse ke fanatik yo, donk, y ap kontinye. Mozaïk, fanatik yo ale. E wi, e Shabba, lè nou pale de tout tafya, se dlo, paske nou menm nou kòmanse fè lafèt tou la jodi a la. E di nèg yo pote tafya pou djaz la, paske lafèt nou ye. E di non, lè w pale de tout tafya se dlo, ki mizik sa tèlman pran, mizik sa tèlman pran mond lan. Mozaïk FM, bonswa. E bese volim radyo an. Oditè, oditris, bese volim radyo. Wi, an nou ale. Wè, bon, m rele pou mèt premye. Ou rele pou mèt premye, wi. Ae, Ti Sègo. Oh, Ti Sègo, se avèk Shabba nou ye la, wi. Wè, e poutèt ke n avèk Shabba k akoz ke m rele. Anben, e Ti Sègo n ap tande w wi, sa k ap fèt bwòdè? Bon, Ti Sègo, mizik, e mizik ou tèlman bon, tèlman gen motivasyon ladan, nou ta prese pou toujou rete konsa. Pa gen pwoblèm zanmi m, e n ap travay pou ou, l ap ret konsa, li p ap chanje non. Fò felisite mèt premye tou, ki youn nan youn ke moun k ap fè pèp giyanè kontan, ke yo fè kè yo kontan. Fò nou felisite l avan ke yo felisite w dabò a. Eben, m fè l ansanm avè w wi. Ou fè l ansanm avè m? Nòmal. Exact. E Ti Sègo, fò w vin nan bal la aswè a, papa.